Bonjou oubyen bonswa, bom dia ou boa tarde. E nan kou jodi an, nou pral wè pwononsyasyon. E anpil mo nou konnen an kreyòl, epi dèfwa yo fasil pou pwononse an pòtigè. Jodi an nou pral wè sa, ok? Pou n kòmanse, jodi an, n ap kòmanse, a pa m bliye prezante m. Bon, pou moun ki pa konnen m k ap gade kou an pou premyè fwa, non pa m se Wisner, ok? Tèminezon pa T yo, tankou mo ki tèmine pa T an fransè ou an kreyòl yo, an pòtigè, li pa difisil pou pwononse, paske se sèlman retire T a, epi nan plas T a, mete dade. Ok? Tankou idantite. Retire T a, mete dade. Enben, l ap ba ou identidade. Ok? Se sèlman gade pwononsyasyon an, èske radikal lan pa chanje, epi pou w ka di identidade. Sosyete, menm bagay lan, sociedade. Sosyete, an kreyòl oubyen an fransè, epi an pòtigè nou jwenn sociedade. Kalite, menm bagay lan, se qualidade. Kapasite, capacidade, ok? Tout sa nou wè m mete an nwa yo, fonse yo, donk se sa nou te ka rele tèminezon mo yo, pou w ka wè kòman yo pwononse. Trè fasil. Retire T, mete dade, ok? Kominote, comunidade. Se trè fasil, dakò? Donk si w gen dout, nou toujou la pou n reponn avèk bezwen w. Ann ale kounye a pou mo ki tèmine an syon yo. Mo ki tèmine an syon yo, S-Y-O-N, oubyen an fransè, T-I-O-N, se konsa li ye. Tankou lè w ap pale de operasyon, ok? Lè w ap pale de tradisyon. Donk mo sa yo se mo ki tèmine an syon. Ann pran egzanp. Tout mo sa yo ki tèmine pa syon yo, an kreyòl oubyen an fransè, tèminezon yo chanje an san. C sedi, A kon aksan, m pa konn jan yo pwononse an fransè, se tilde. Ok, e til m konnen an pòtigè, T-I-L, til. Epi O, li gen pwononsyasyon san. Ok? E nou pran egzanp sa a tankou pwogramasyon. Pwogramasanw. Ok? Pwogramasanw. Felisitasyon. Felisitasanw. Se sèlman retire syon an epi ranplase l pa C sedi A O. Li ba ou sanw. Aksyon. A sanw. A sanw. Klasifikasyon. Klasifikasanw. Ok? Nou tande son an byen? Sanw. Ok? Se kòmsi ou te gen S-A-N-W an kreyòl. Sanw. Ou mèt pwononse l konsa, mwen ba ou garanti w ap gen yon bon baz pòtigè sou ou. Jiskaprezan pa gen dout. M sot pale de mo ki tèmine pa T yo. Epi, kounye a nou nan mo ki tèmine pa syon yo. Gen mo tou ki tèmine pa 2-S-I-O-N, pa syon. Tankou lè n ap pale de presyon. Ebyen, ann al wè kòman mo sa yo ye. Mo ki tèmine an S, 2-S-I-O-N yo, tout mo sa yo, an fransè, tèminezon yo chanje an 2-S-A, ok, avèk aksan O, li pwononse menm jan avèk san tou. Kòmsi se san, san pwoblèm. Ou mèt pwononse l kòm san. Tankou presyon. Presan. Ok? Sa vle di, wè, se prèske menm bagay la. Depi w sonje mo sa a li menm, se konsa li te ekri an fransè, 2-S-I-O-N, li fasil pou pwononse l an pòtigè. Se sèlman retire 2-S-I-O-N nan, mete S, 2-S-A, O. Transmisyon, transmisan. Pwofesyon, pwofisan. La gon ti detay, e li, bon m soulinye l pou nou. Wè la? Oh oh, gade, gade, kote, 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 kote bagay mwen. Yes. La, pa sa non. Padon. La m ye. Oh, pwofisan. Yo di pwofisan, men yo di profesyonal, ok? Sa vle di, pa gen dout nan sa. Menm si ou di pwofisyon, men ou di profesyonal. Dakò? Epi komisyon. Komisyon an n ap wè m mete l an. N ap wè m mete komisyon an an kreyòl. Se pou w wè kòmsi pa gen diferans. Paske syon e pa ekri de jan an kreyòl. Se toujou konsa. Kit li se syon TON nan an franse, lòt syon an, menm bagay la. Komisan, oke? M panse tout moun klè sou sa, pa gen dout, m pa gen elèv mwen ki gen dout nan kou a jodi a. N ap pwofite salye Kesner Pierre tou ki te ba nou yon bèl ide pou n nimewote kou yo, oke? E nou genyen mo tou ki tèmine pa ON pou n fini. Mo sa yo yo menm, se sèlman kenbe radikal yo epi chanje tèminezon an pa anw. Nou tande kòman m pwononse sa? Ò, anw. Oke? A sèlman pou kò l. Oke? A sa sèlman. Li gen son An. An. Ou tande l? An. Enben, lè l vin gen o a dèyè l, li fè anw. Oke? Si l te sèlman a, li pa t gen aksan an, epi m te gen o a dèyè l, li t ap vin ban m son, li t ap ban m son aw. Oke? Enben, piske l pa gen sa, li gen son anw. Oke? Nou wè, m mete kèk ti egzanp la tou. Lè w gen rezon. Nou konnen rezon an franse, se RAISON, bay rezon. Enben, an kreyòl tou, se REZON. Enben, tout mo ou konnen ki tèmine an ON yo, tankou salon, melon, rezon, patwon, vizyon. Nou wè m mete tout la. Se sèlman retire ON nan epi mete A avèk aksan an. M pa renmen site non aksan sa non, li difisil. A avèk aksan epi O. Sa vle di, rezon, hazan, salon, salanw, patwon, patranw. Ok? Vizyon, vizanw. Si w gen pwoblèm kòmsi pou alfabèt yo, pwononsyasyon alfabèt yo, m ap kite yon link anba videyo an pou ou, pou w al gade premyè kou m te fè sou alfabèt pòtigè an, pou w ka wè kòmsi kòman detay yo ye. Ok? Donk, m panse ke se te yon plezi pou m te avè w, pou m te pote videyo sa a pou ou. M panse si w aprann videyo sa a, jan nou esplike w li an, w ap gen yon bon ti baz, ok, pou w pale pòtigè. Se te yon plezi pou m t avè w. Pa bliye like, kòmante, abòne avèk chanèl lan. Lè sa a w ap ede nou e rive pi lwen. N ap salye tou Ketlen Noisette ki toujou la lè videyo yo prezan. Ok? Muito obrigado por assistir esse vídeo.